bonswa, sa depann de lè n ap gade videyo sa. Se zanmi pa nou Jhon Charles. Bon, jodi a m pot yon tuto pou nou sou KineMaster. Sa vle di gen moun ki di Jhon Charles, li enpòtan fè ti videyo pou montre nou kòman pou nou fè ti montaj nan KineMaster. Men videyo sa li menm li p ap dire anpil tan. Ann ale nan KineMaster, m pral montre w kòman ke w kapab, pandan ke w gen yon pwòp videyo w ap fè, pandan w ap pale de yon bagay, w ap esplike yon bagay epi w fè bagay la pase. Pou fè imaj, tankou tout sa w konn ap gade nan fim yo, ou konprann, nan yon videyo mizik. Ebyen nou pral la, n ap moute sou KineMaster. M moute sou aplikasyon KineMaster mwen la. Kisa m prale? M prale nan, w ap wè gen 3 ti boul sou bò goch la, ou menm w ap klike sou sa nan mitan. Kounye a w ap klike sou gwòsè sa nan mitan, lè w fini. Kounye a li ba w 3 fòma la, ou konnen fòma YouTube la se 16 pa 9 li ye, ou pran 16 pa 9. Lè w fini, li ouvri KineMaster a ba w. Kisa w pral fè? Ou prale nan medya, ou wè wonn sa w wè, boulon sa w wè a. Sa vle di sa w make anlè a. Li gen 4 opsyon ladan l, medya, odyo, vwa, kouch. Sa vle di ann ale nan medya, otomatikman ou klike nan medya, ou prale nan galri telefòn ou kote ou gen videyo ou yo. Ou konprann sa m vle di la oubyen foto yo, sa w bezwen chaje. Ebyen nou pral pran yon videyo la, m pral pran yon videyo la, yon ti bout videyo. Kounye a lè w fin klike sou videyo a, kounye a l ap monte konsa, ou menm w ap klike sou videyo a, otomatikman ou klike, li vini, li gentan moute, ou konprann, li gentan moute nan KineMaster. Ou menm kisa w pral fè, ou pral sou bò dwat la anlè nan pwochè sa, apre sa pou w kapab wè l. Videyo sa se yon videyo ke m te travay deja, m p ap tèlman pran anpil bagay ladan l, m ap pran yon bout ladan l, m ap pran yon ti bout ladan l, m ap pran yon ti bout ladan l, m ap pran yon ti bout ladan l, pou m kapab fè sa, sa m vle montre nou an. M koupe sa la, pou m al pran yon ti bout. M pral pran yon ti bout ankò. Ou konprann? Bon, m pran sèl ti sa, ou konprann? Donk, m koupe li. Sa vle di ok. Lè m fini, ok. Bon, m desann volim nan pou volim nan pa tèlman wo paske se pa. Ok, m mete volim nan 50, 50, 53. Ok, apre sa, m ap play li la. Paske imajine w, imaj m pral fè pase sou li a, kòm se yon egzanp m ap ba nou, se pa yon pwòp imaj, sa vle di sa ke n ap chante a, sa vle di imaj nou fè ap pase sou li, montaj nou fè a, se kòmsi se yon bagay kale avèk mizik la n ap fè. Sa vle di se jis yon egzanp ke n ap ba ou. Wè n ap play li la. Bon, kisa k pase kounya la? Kounya nou, m pral fè yon montaj la, m pral fè yon videyo pase sou li. Sa vle di sa se yon chanèl m fè aktivite pòtigè sou li. Ou konprann, mizik sa nou te fè l lontan mwen avèk patnè sa ki se Berman. Just, m pral pran, m pran yon ti bout nan videyo sa kòm yon egzanp. Kisa w pral fè? Ou wè sou bò dwat la, ou wè gen 3 opsyon, medya, odyo, vwa, kouch. Kouch la li menm li gen anpil opsyon ladan l, ou konprann? Lè w klike nan kouch, lè w klike nan kouch li vin ba ou 5 opsyon. Sa vle di wè premye opsyon kan li al gitan ba w senbòl la li vle fè w konnen se galri telefòn ou prale nan galri kote w gen videyo, foto, sa w vle fè montaj avèk, sa ke w vle fè montaj la, si se avèk yon foto oubyen yon videyo, sa depan de ou. Ebyen mwen menm m prale la nan premye a. Sa vle di kote m al nan premye a li menm kisa m pral fè nan videyo ke mwen menm m gitan konnen mwen pral pran pou m fè montaj la. Sa vle di mwen menm m al chèche. Lè m fin al chèche li, lè m fin al chèche videyo a, m pral chèche videyo a, ok. Wè bon, m ap pran videyo sa, wè, men m pran videyo sa, li se yon videyo m te fè pou m te kapab fè yon montaj. Sa vle di m te chante yon mizik an pòtigè, apre sa m te pran, m t al chèche yon videyo, m koupe l ti bout pa ti bout pou m kapab fè montaj m bezwen fè a, ou konprann? Just nou pran sa la pou nou kòm yon egzanp. Ebyen kisa ke w pral fè? Wè pandan ke videyo a li menm li konsa, kisa w fè? Ouvri videyo a fòs ekran. Meni. Paske se tout ekran m bezwen pran. Wè pandan w ouvri videyo a konsa, kisa w ap fè? Videyo sa ke w vin ajoute a, volim li sipoze desann a 0. Ou fè yon klik nan pwojè, w al klike nan volim, kounye a w desann volim sa a 0. Sa vle di pou lè vrèman videyo orijinal la, se volim videyo orijinal la li menm w ap tande, sa vle di sa ke w ap di a nan volim, nan videyo orijinal la, sa vle di ou fè l parèt nan lòt videyo ou fè ap pase sou li a, men ou pa bezwen kite imaj la, ou mete volim nan a zewo. Ebyen, kisa nou pral fè? Ok, ou wè la, la li menm nou pral fè videyo a antre nan fason ke nou vle. Ou wè la li di animasyon d'entrée. Ou menm si se konsa ou vle pou videyo a parèt, ou fè l parèt konsa. Ou konprann? Si w vrèman videyo orijinal la, ou konprann? Videyo w ap fè montaj la. Si se konsa ou vle fè l parèt, ou fè l parèt konsa. Si se konsa ou vle fè l parèt, sa pral depann de ou menm, ou konprann? Sa pral depann de ou menm, ou konprann? Mwen menm, m renmen travay avèk yon mode d'entrée ki se converger. M renmen travay avèk sa anpil. Men gen lòt ki bèl anpil. Tout sa yo se bagay ou kapab chwazi. Sa pral depann de jan ou vle fè imaj la antre. Konprann? Mwen menm, ban m pran converger. Sa vle di m pran converger. Ou wè la, li di w konsa, èske w vle kote ou wè make 0.5, 1, 1.5. Sa li menm, si w vle fè l antre rapid oubyen w vle fè l antre lan. Mwen, m vle fè l antre lan. Yes, mwen m fè l antre lan. Ou wè depi m fin fè sa, ko apre sa m klike nan kwochè anlè sou bò dwat la. Apre sa m retire l. Kounye a si m ap retounen videyo sa rapid rapid, w ap wè. Nou wè kòman montaj la fèt. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a ban m fè yon poz la. Ou wè mwen menm si ke m vle, m pa vle kite l, w ap fè montaj, se kòmsi se yon ti kal nan videyo ou pran ou vin ou ajoute a, sa vle di se yon ti kal. Mwen wè m klike nan pwojè nan dezyèm videyo ke m te pran m fè montaj la, m di m pral koupe l, wè. Kounye a m pral koupe l. Kounye a m koupe l nan mitan. Wè pandan m koupe l nan mitan, kounye a m ba l yon separasyon konsa. M separe l konsa. Kounye a kisa k pase? Kounye a w ap wè pandan m fè sa, lè m retounen a zewo, w ap gade w ap wè yon bagay. Ou konprann? Kounye a w ap wè. Imajine w wè. Ou wè sa li menm, sa k fè w wè sòti a li menm li pa, li sòti li sèk sèk, ou konprann? Li pa sòti bèl, se paske m potko ajoute mode animation de sortie a. Kounye a mwen la m pral mete animation de sortie. Kounye a mwen menm kòm m te pran converger, ou menm ou ka pran nenpòt sa w vle. Ou ka pran nenpòt sa w vle. Mwen kòm m te pran converger, kounye a m pral pran diverger. Ou wè, kounye a se sòti a sa. Kounye a mwen menm m pa vle l pou sòti lan, m pral vle, m vle l pou sòti lan. Ebyen pa gen pwoblèm. Wè, kounye a la si l ap bagay la, w ap wè kòman l ap antre, kòman l pral sòti. Wè kòman imaj la antre, se konsa. Ou konprann sa m vle di w la, sa vle di KineMaster a li menm se yon aplikasyon ki top. Mwen renmen l anpil. Men m ap di nou sa, se pa sèlman KineMaster ki top nan edite videyo. Gen lòt aplikasyon toujou. Men li se yonn nan aplikasyon ki top nan edite videyo. Sa vle di m gentan montre w kòman pou fè montaj, bèl ti bagay. Men m espere pi devan pou m pot yon lòt ti videyo pou ou menm nan kòmantè a. Si ou menm nan kòmantè ou pral kite a, si ke gen yon bagay ou ta renmen konnen, ou menm ou kapab di m sa, ou konprann? Ou kapab di m sa, mwen menm m ap vin avèk videyo a pou ou. Ebyen, se te zanmi w pa w Jun Charles, pataje videyo sa, kite yon like, ou konprann, kite sijesyon pa w nan kòmantè yo, ou konprann sa m vle di w la. Tanpri, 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 mwen swete nou anpil siksè nou menm youtubè k ap gade videyo sa, pou ke lè n ap fè yon bagay, nou prezante yon bagay ki de bòn kalite. Se zanmi w Jun Charles, kenbe la, pa lage. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n kolabore. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n chanje sa. Ayisyen yo, Ayisyen yo, li lè pou n kolabore. Pa imilye w, pou di ke w pa janm anyen. Pa di ke w pa ka rive la. Tout bagay la se eseye. Pa diskrimine w, pou di ke w pa anyen, pa dekouraje. Tout moun ki rive se paske yo te kòmanse.